Se Ewopeyen yo ki te dekouvri premye tretman lè w fè te ansanm avèk fèy chou blak. Nòmalman, lè w bwè chou blak li rezoud yon pakèt pwoblèm sante. E Arab yo itilize l anpil lè yo fèk marye. Bwason nou pral fè jodi a, li rele bwason dè farawon. Se yo menm sèlman ki te gen aksè pou bwè bwason sa a pou yo te ka ajoute plis sik sou bonbon yo. Ebyen, se konsa sa te ye ann Ejip. Ajoute sik nan ti Alexandra. Èske w konnen ke ti Alexandra ka pi delisye ke jan l delisye a? Aprè sa w ap tounen la pou vin di m mèsi. M konnen gen anpil nan nou la ki gentan ap poze tèt nou kesyon, y ap di bon Smog, jan m konnen ti Alexandra m sikre la, èske l ka vin pi sikre toujou? Ebyen Smog pral eksplike w. Ebyen mes chers amis, jodi a m vin pale avèk tout medam, tout fanatik Nèg Mawon TV yo. Men souple se medam marye yo, selibatè, fon ti met kò n sou kote. Zanmi m, al eseye resèt majik sa a epi aprè sa w ap tounen la a pou vin temwanye. Ou menm fiy tou, dèfwa w rete mesye a pa twò enterese w, li pa twò nan mantal ou, ou menm ki dèfwa w rete w santi ou frèt, ou glase, ebyen remèd sa se pou ou. Ebyen zanmi m, remèd sa pral fè bagay la chofe, li pral fè bagay la kole e li pral mete apeti nan ti Alexandra e l pral rann Alexandra pi sikre ke jan l sikre a. Nèg mawon pot resèt sa pou ou mes chers amis, paske li kwè nan la fami e l kwè tou moun pa viv sèlman de manje, bwè e travay. Men tou nou bezwen yon ti moman detant ki trè agreyab. Men avan n ale pli lwen, n ap envite w like, pataje e kòmante, paske lè w like, lè w pataje, sa fè m anpil plezi. Li regile to sangen yo gras ak pwopriyete ipèglisemik ke li genyen pou detwi nivo sik ki nan san moun ki gen dyabèt. Li amelyore dijesyon w ki pral pwoteje mouvman irinè w ak entestinal ou. Li etire gaz nan vant ou e li ede w lè w balonnen. Li gen kapasite pou l netralize radiko lib ki prezan nan selil e tisi kò a e pwoteje kò a kont kèlkeswa maladi a. Li ekilibre òmon kay medam yo. Li redwi sentom lè medam yo gen règ yo. An un mot, li rann medam yo alèz. Li ogmante iminite w paske l rich an asid askòbik ki se yon nitriman esansyèl e apresye pou bouste kò a e pou stimile sistèm iminitè w. Li prevni kansè paske chou blak la gen pwosede asid pwotokatekoyik ki gen pwopriyete antitimoral ak antioksidan ki pral konbat kansè. Li konbat depresyon, te chou blak gen vitamin ak minero tankou flavonoyid ki gen pwopriyete antidepresiv. Li elimine vye kolestewòl gras ak pwopriyete antioksidan ke l genyen. Te chou blak gen pwopriyete anti-ipètansè e kadyopwotektè. Moun tansyon ba yo, pran prekosyon lè n ap bwè te sa a paske li desann tansyon. Aprè sa rès moun yo, lage kò nou nan te mirak la! W ap bezwen enpe fèy chou blak sèch, w ap ajoute yon resipyan sou dife epi w ap ajoute ant yon lit e yon lit edmi dlo ladann epi w ap ajoute fèy chou blak sèch ou a ladann. W ap kale yon moso jenjanm, w ap rache l tikal tikal epi w ap ajoute l ladann epi w ap brase l byen brase. W ap bezwen vetivè, w ap ajoute vetivè ladann, w ap bezwen pwav, ajoute yon demi douzèn grenn pwav ladann. W ap kouvri l e kite l bouyi pou anviwon 8 minit. Pase l nan paswa, mete l nan vè, ajoute yon ti siwo myèl ladann, ebyen zanmi m, resèt mirak ou a gentan prè. Atansyon, atansyon, atansyon! Ki moun ki pa gen dwa bwè te sa? Se fi ki ansent, se fi ki gen timoun nan tete, se fi ki vle ansent nan moman ke n ap pale la. Pou medam mwen yo k ap jere ti Alexandra, fè remèd sa inèdtan oubyen 30 minit avan w pase a lakt. Epi aprè sa zanmi m, medam mwen yo, n ap tounen la pou n vin di m mèsi. E ke Bondye ki genyen tout pouvwa a pwoteje w, gade w ou menm ak tout fanmi w.